a mennen m kote ou vle. M a obeyi ou san fè tèt di. Si m dwe mouri pou ou, mwen va mouri. Mwen pa pè mouri pou laglwa ou. Sòlda, sòlda nan batay pa gen fanmi. Sòlda nan batay pa gen fanmi. Sòlda nan batay pa gen fanmi. Jezi konnen yo, l ap pran swen yo. Jezi konnen yo, l ap pran swen yo. Jezi konnen yo, l ap pran swen yo. Senyè. Amen, amen, amen. Dans le nom de Jésus-Christ, par la foi, nou pwostène devan twòn nan maten. Piske nou se legliz, nou gen aksè pou nou prezante devan le Pè, devan le Fils et le Saint-Esprit. Amen, amen. Pè de glwa, nou konnen Seyè gen demon ki gen misyon pa dakò pou moun tande la parole de Dieu. Gen de moun, Senyè Dye, pwobableman ki gon doulè, ki gon, amen, yon soufrans atwòs nan lespri yo. Pè de glwa, piske ou se le bon bèje, le bon bèje ki donne sa vie pour ses brebis. Pè de glwa, vin kote w pou chak grenn moun sa yo maten an. N ap mande w tanpri, silvouplè, pa kite se lè, amen wi, la chair et le sang, Senyè Dye, ki fè sifas. Men dans le nom de Jésus-Christ, nou deklare, kèlkeswa demon ki gen misyon pou pati ak lespri moun nan, kèlkeswa demon ki gen misyon pou moun pa tande la parole de Dieu, maten an, dans le nom de Jésus-Christ, nou mete tout demon tèt anba maten an. Dans le nom de Jésus-Christ, nou deklare tout demon, amen wi, ki patwone zòn sa, tout demon nan kafou, tout demon, amen, amen, nan simetyè, dans le nom de Jésus-Christ, nou mete yo ajenou maten an. Amen, amen, amen. Kèlkeswa leta, amen wi, kèlkeswa dambala, kèlkeswa fòs, amen wi, enben ki gen aksyon, ki gen Seyè Dye m nan, mwayen, alelouya, pou bay moun renan, maten nou deklare, nou deklare o non de Jezi-Kri, kèlkeswa fòs, nou deklare ajenou, nou twouble le monde invisible, nou twouble le monde invisible du diable, dans le nom de Jésus, nou twouble wayòm dè tenèb, piske Bib la di, afin que les dominations connaissent aujourd'hui par l'église la sagesse infinie et variée de Dieu. Antanke legliz, nou mete tout demon tèt anba nan sal la maten. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bondye beni w. Bondye beni w. Talè a n sot li pou ou nan 2 Korentyen chapitre 4 vèsè 10, li di, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Apre sa, m te li ansanm avè w nan Efezyen chapitre 6 vèsè 12. Li di, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Maten an, kote n sot fè lekti a pou a, se nan Efezyen, ki se yon epit apot Pòl li menm li ekri. Nòmalman, pou l fè legliz la konnen ke ou gon ènmi ke w ap batay ansanm avè l, men ènmi sa a, nòmalman, li pa gen ni chè, ni san, ni zo. Bondye beni w legliz la. Sa vle di ènmi m ap batay ansanm avè l la, menm jan w ap gade m k ap pale a, menm jan w wè moun ki bò kote w la, ou pa ka wè l fizik. Pandansetan n gon ènmi. Bondye beni w legliz la. Di moun ki bò kote w la, èske w konnen w gen ènmi? Ènmi sa m ap pale ansanm avè w la la, pou n te ka chita la maten an, gon san k te vèse. San. San sa te vèse a la kwa pou l te ka ba nou aksè pou nou reyini maten. Bondye beni w. Paske lòske Dye fin kreye le ciel avec la terre, Bib la di nan Jenèz chapitre premye, amèn, vèsè 26, pandan ke l di, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Pandan l fin kreye nou avèk resanblans li, imaj li, li di konsa, nou dwe domine. N ap domine zwazo di syèl, n ap domine lamè, n ap domine reptil, n ap domine tout animo ki sou latè. Bondye beni w. Men pa dezobeyisans lòm, nan Jenèz chapitre 3, vèsè 6, paske lòske Dye fin kreye lòm, li ba l yon prensip, li ba l yon mach a swiv, li di ou gen aksè pou manje tout bagay nan jaden an. Men, sof arbre de connaissance bien et du mal, ou pa gen aksè pou manje. Bondye beni w legliz la. Ebyen, tout moun konnen Bondye, li gen jistis lakay li. Sa vle di, lòske ou vyole yon prensip, jistis li ap frape w. Bondye beni w. Kounye a, piske lòm li menm manje fwi a, li koute madanm li ki tante pa Satan ledyab, oke, epi dyab, Satan ledyab pase pa sèpan, li di, èske reyèlman vre, bon, nòmalman, si w manje l, w ap mouri. Li ba l pawòl, li ba l pawòl jiskaske fi a manje ab konesans. Gen moun ki di se pòm, men Bib la pa di ki fwi. Ab konesans du bien et du mal. Bondye beni w legliz la. Epi li bay mari l li, epi mari l nòmalman manje, epi moun yo tonbe nan peche. Aprè kwa Dye pini yo, li mete yo deyò nan jaden an. Bondye beni w. Nan Jenèz chapitre 3 vèsè 15. An, pandan ke yo fin tonbe, epi Dye desann nan jaden an, li rele Adan. Adan pa tande. Li rele Èv, Èv pa tande. Epi, nòmalman, Adan pral di, m tande vwa w, men m pa ka wè w. Bondye beni w, legliz la. Bondye beni w, wi. Epi kounye a la, pandan ke li di, m tande vwa w, men m pa ka wè w. Epi Dye di, kiyès? Enben, ou te manje sa m te di w pa manje a? Li di, se fanm ke w te mete bò kote m nan ki sedwi m. Bondye beni w. Men, Adan bliye ke prèt moun, antanke gason, se li ki te chèf. Donk, se li Bondye te bay lòd la, sa vle di, se vre, fi a tonbe, men li menm li te gen dwa chwazi pa t manje ab konesans di byen e di mal la. Li akize fi a. Li di fi a, e ou menm? Li di konsa, se sèpan k vini, li sedwi m, epi m manje. Epi nan Jenèz chapitre 3 vèsè 15, Jezi, Dye pral fè yon deklarasyon. L ap di, Je mettrai une inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité, et celle-ci t'écrasera la tête, tu lui briseras le talon. Sa vle di depi lò a lòm pèdi kapasite Bondye te ba l pou l te domine a. Depi lò, Satan Ledyab li menm, li pase nan Kayen, li tiye Abèl. Peche vin ap miltipliye sou latè. Epi, piske Dye te pwononse, li di, Pitit fanm nan gen pou l kraze tèt ou, ou menm ou gen pou blese talon l. Bondye beni w. Apre 400 zan, apre 4000 an, enben, la nesans de Jezikri pral fè aparisyon. Satan Ledyab pral pase, amèn, nan tèt Ewòd. Glwa a Jezi. Li pral pase lòd pandan ke, alò, maj yo, yo wè gon siy ki fèt nan syèl la, yo di, m pa konprann. Sanble gon wa k pral fèt. Epi, reyèlman, gon zanj, zanj Gabriyèl vin di, wi, nòmalman nou gen pou n ale tèl kote, tèl kote, n ap wè bebe a. Men, yo gentan, paske nòmalman, yo, antanke astwològ, yo gentan konnen siy sa a, se pa nenpòt siy. Epi, yo pran desizyon, donk, avan menm, wa Ewòd rele yo. Li di yo konsa, Ban, al pran enfòmasyon egzak nan liv lalwa pou n konnen ki bò ti bebe sa a te gen pou l fèt. Epi lè l al pran enfòmasyon, li di se Nazarèt, tèl kote, tèl kote, lè l fin esplike l, epi wa Ewòd di konsa, Enben, pa gen pwoblèm. Al pran enfòmasyon egzak pou nou wè kote bebe a ye. Lè n fin jwenn li, di m sa mwen menm tou m pral adore l. Bondye beni w legliz la. Men, wa Ewòd te gon plan nan tèt li, e pa adore l ta pral adore vre, men l ta pral touye bebe a. Bondye beni w. Men l bliye ke bebe sa k fèt la, son, li fèt tou wa. Bondye beni w. Li grandi tou wa. L al nan syèl tou wa. Bondye beni w. E devan lewa, wa, tout ti prezidan, se fè silans. Epi, piske te gen sa nan plan, pandan ke maj yo menm y ale, epi lè yo rive, Bib la di konsa. Mesye yo rive, yo jwenn ti bebe a. Epi, kisa nèg yo fè? Piske se te astrològ yo ye, yo rale sa yo rele lansan. Yo rale sa yo rele mir. Yo rale lò, yo ofri avèk ti wa sa. Ki se yon siy dadorasyon. Poukisa? Paske mesye yo gentan, Lespri de Dye gentan ouvri zye yo, nèg yo gentan wè sa ye, menm lè se yon bebe, men se wa dè wa, mèt latè la. Èske w konprann legliz la? Mir lan ke yo ofri a, li senbolize sakrifikatè. Sa vle di, moun, ti bebe sa a, li genyen pou l pote yon sakrifis pou limanite. Bondye beni w. Sa vle di ke si sakrifis sa pa t ofri a la kwa, ou pa t ap gen chans pou te chita la maten an. Bondye beni w legliz la. Yo ofri l lansan. Yo ofri l lò ki se senbòl wayote. Yo idantifye ti bebe a antanke wa. Epi, nòmalman, aprèzavwa nèg yo fin fè sa, epi, divinman, Lespri de Dye avèti yo pou yo pa tounen kot wa Ewòd, epi li fè yo fè yon lòt wout, y ale lakay yo. Wa Ewòd ap tann nèg yo, nèg yo pa wè wa Ewòd. Yo pa wè maj yo. Bondye beni w. Epi kounye a pou n ap avanse, Jezi Kris sa a, ki Dye te fè deklarasyon nan Jenèz 3 chapitre 15, epi kounye a aprèzavwa, donk l ap grandi, l ap grandi. Jezi antre nan aj de 12 an l. Oke. Pandan li te toujou konn ale nan tanp lan, l ap poze dè Farizyen yo dè grann kesyon. Mesye yo pa ka konprann. L ap di, bon, kè. M pa ka konprann la. Se yon timoun pa ka gen 12 an sa. L ap poze nèg yo kesyon, li boulvèse nèg yo avèk kesyon. Bondye beni w legliz la. Men Satan ledyab, li menm li te gentan gen yon plan. Paske si depi Jezikri vin mouri sou le bwa di kalvè, enben limanite pral gen aksè pou yo antre nan wayòm di syèl. Bondye beni w legliz la. Epi kounye a pandan pitit la ap grandi, l ap grandi. Oke, pandan dèzaj, Bib la pa revele anyen de Jezikri. Men a laj de 30 an, epi Bib la revele Jezi Kris al jwenn nòmalman Jan Batis, pou Jan Batis kapab batize l. Jan Batis di, donk m pa diy pou m ta delye soulye nan pye w. E mwen k ta dwe vin jwenn ou, donk pou batize m. Epi se ou menm ki vin pou batize m. Jezi Kris di konsa, ou mèt kite m fè sa paske l jis. Bondye beni w legliz la. Kite m fè l paske w te la avan m. Se vre m se Bondye, men ou menm ou te la avan m. Donk, epi li pa reziste, paske Jean Baptiste était un homme de Dieu, li gentan wè, nòmalman sa se le maître de l'humanité ki devan l nan. Li dakò pou l batize l. Pandan ke Jezi Kris ap batize, Bib la di, amèn wi, Lespri, Bondye.